Ok? Bonjou, bonjou, bonjou. Yè swa pa t genyen twòp eklèsite. M pa t kapab fè, nou pa te wè byen, nou pa t tande byen. So, pwoblèm sa m pral diskite avè nou la aswè la, se kisa, kòman yon zam ka rive Ayiti san ke zam sa li menm, li pa gen nimewo sou li. Sa, kòman sa ka fèt li menm? Ebyen, m pral moutre nou. Just don't get distracted. So, kòman sa yon zam ka fè rive Ayiti san ke li menm, li pa gen NIS sou li? M swete nou pè atansyon, paske yè swa Lili, m pa t genyen twòp klèsite pou m ka moutre w kòman mwen menm yon zam ka fè rive san ke li menm, li pa genyen, li genyen bal sou li. Ebyen, premyèman, n ap kòmanse avè zam sa. Zam sa, se li menm ou wè yo fè an Ayiti, yo wè yo fè mesye yo plis renmen an Ayiti, se sa nou rele manch long lan. Si ke ou gade, vini, come closer, Junior, vini. Si ke ou gade la, sa se idantite zam nan. Se sa, nimewo sa, se alèd de li menm, yo ka di ou, w ap konnen ki moun ki te achte zam nan, ki kote zam nan soti, ki moun ki te manifaktirè zam sa. Apre sa, ou genyen tout lòt sa, sa se siy pou konpayi ki fè zam nan. Tout kote ou gen plizyè kote ki di w ki moun ki fè zam sa yo. Sa vle di sa se konpayi ki fè Smith and Wesson nan. Ok? Sa li menm se kalib la. Ok? Ebyen, pou militè, la ap make gouvènman, US government, se lè se militè, vèsyon militè. Ankò, kote ou ka jwenn la li menm li ba w ki boulèt zam nan tire. Sa vle di se pou w pa fè erè pou mete, sa di w se 5 56 5 5 6, ok? Otan. Ebyen, m pral demoutre w kòman ke li posib pou zam rive Ayiti san ke zam sa yo. Lè ke w achte yon zam, si se yon, lè soti nan manufacturer, sa rele the buffer spring. Kote kenbe house the buffer spring, ok? Li menm, la ap gen NIF zam nan tou. Ap gen nimewo zam nan la, anndan la. Men sa, paske se mwen menm ki konstwi zam nan, sa li menm, li pa genyen li. Ebyen, zam Ayiti yo, yo gen tout chans pou yo pa genyen yo, sa depann de kote y achte yo. Pati sa ki genyen, sa vle di se tracking mechanism nan, se yon pati moun ka achte online. Yo ka jis achte sa, san ke l pa genyen sa. An deyò de sa, mesye yo, m pa t wè tout bagay, m pa konnen, an deyò de sa, mesye yo ka pran yon ti angrave, bagay ki koute 25, 30 dola nan Walmart, yo retire nimewo zam nan. Yo ka retire nimewo zam nan, yo ka retire tout enfòmasyon ki la, san ke yo pa, yo ka achte konpatman sa, kote ou retire, men ou gade la, ou retire spring lan, sa se pou gachèt lan, kounye a ou retire li, epi ou achte sèlman ti bout sa. Sa vle di tout sa ou ka achte li, separe. Nan zam nan toujou, tout sa yo, sa rele handle lan, ou ka retire tout sa yo, ou achte yo. Sa se de pati ki vrèman, li yon ti jan di pou retire, m pa pral fòse twòp pou sa, paske sa pa gen twòp enpòtans pou zam nan. Men, si ke lè m gen chans m ap retire li pou moutre ou, kòman ke se la yo retire tout bagay. Sa vle di anndan ou pa pral jwenn anyen ki gen lòt marking pou zam nan, ok? Sa vle di se rezon sa ki koz zam sa yo, yo antre Ayiti, yo pa genyen yon fason pou yo kapab trake yo, se nan sans sa. Lè w gade pou 9 milimèt, pou 9 milimèt, sa se yon Smith and Wesson, w ap gade li ba w tout bagay kote. Ankò, ban m moutre ou kòman ke Wè sa? Pa gen kenn siy, pa gen kenn anyen ki pou demoutre w apa de konpayi ki fè zam nan. Li di w ki kote zam nan fèt, nan ki kote l soti, ki eta. Pou sa, se la ou sipoze jwenn idantite zam nan. A lèd de nimewo sa, se li menm ATF, gouvènman ka jwenn pou trake. Depi w rele pou achte yon zam, sa se tankou se batistè zam nan. Sa li menm, jan sa ye la, kòman w ka retire sa? Ou ka pran yon kouto, ou ka pran yon ganif, ou annik foure la, ou retire l. Oubyen ou pran yon screwdriver, yon tounavis, ou retire sa. Se sèl la ki gen ti plak pou idantite zam nan. Genyen se jan l fèt lan, ou ka retire sa alèz, ou ka pran yon bagay, ou graje li, jan ye la, l ap retire. Se sèl sa ki pou di w pou idantite zam nan. Lè w pran zam sa li menm ankò, se yon lòt MP, se yon lòt diferan modèl 9 milimèt. Li menm ankò, si w gade la, w ap wè kote li menm li genyen nif ki ka idantifye ki kote zam nan soti e kiyès ki t achte li. Se sèl nan fason sa, ou moun kapab idantifye kòman yon zam fè soti, fè, kòman moun, ki moun ki achte zam nan, se ki moun ki te òde zam sa, paske si se pa nan sans sa, pa gen moun k ap ka konprann. Ou p ap ka konnen kòman zam, paske zam e pa yon bagay ki twò regilye jan w panse a Ozetazini, li pi fasil pou w achte yon zam ke w achte medikaman Ozetazini. Sa vle di, sa m ap ba w la, se yon bagay ki trè senp, sa vle di ou pi fasil pou ka achte yon medikaman ke w achte yon zam Ozetazini. Sa vle di, ou ka gen yon bagay ki rele gun show, kote tout moun ki machann zam, ki pwodui zam, vin vann zam yo. Kounye a la yo menm, se alèd de sa ki fè i pa fasil pou achte. Men pou zam ke m wè Ayiti yo yo menm, pou zam sa yo m wè la, zam sa yo se gen tout chans pou se yon moun ki gen lisans, lisans zam, ki vrèman achte zam sa yo, paske zam sa yo trè nèf, paske m pa kwè tout zam sa yo se nan lari yo achte yo. Paske ATF gen envestigatè pou sa, mesye yo gen tout chans pou yo kapab dekouvri, pou yo kapab dekouvri ke kote zam sa yo soti. E pa yon bagay ki difisil, se pa yon bagay ki majik, paske depi w deja jwenn moun ki te achte zam nan, l ap ba w kote yo te achte zam nan, epi kounye a la fò yo gen resi, paske chak zam mwen achte espesyalman, li pi fasil, si m ale nan store pou m achte zam sa jodi an la, l ap pran m 5 jou anvan pou m al pick up zam nan, pick up zam nan. Paske yo gen yon bagay ki rele cool off. Si m achte zam sa, m antre nan store, m achte sa, m achte yon shotgun, jodi an la m ka sot avè l menm jou a. Sa vle di, pa gen restriksyon sou gwo zam AR-15 nan, ok? Zam sa li menm, yon 9 milimèt, mezanmi, pou moun ki pa konnen zam. Yon 9 milimèt konsa, genyen, sa se magazin ki genyen 16 boulèt. Tankou magazin sa li menm, pa m sa, li genyen 17. Ok, 17 boulèt, lòt genyen, sa genyen 15, gen nan yo ki extende, ki ka gen jiska 30 magazin. Ki kapasite 9 milimèt sa? 9 milimèt sa li menm, se yon 9 milimèt ki ka tire anviwon 60 a 80 boulèt pa minit. Sa vle di 60 a 80 boulèt, sa depan de nan men moun li ye a, 60 a 80 boulèt pa minit, sa vle di maksimòm ke 17 bagay, epi distans sa ka tire. Sonje, m ap bay ban nou diferans. Distans sa ka tire jiska 1800 mèt. Sa vle di, ou ka tire boulèt la tonbe 1800 mèt. Efektiv, kòman sa ka tire, kon tire vrèman efektiv pou pwofesyonèl, tankou nou menm, pou militè, depi nou gen 9 milimèt nan men nou, nou pa pral tire plis ke 100 mèt avè li, paske li depase efektiv range, kote li ka afekte pou tire yon moun, mèt ko fran tirè, si w tire avè yon 9 milimèt plis ke 100 mèt, ou se chans ki pou fè moun nan pran bal. Paske efektiv range lan se 100 mèt, bon, 1800 mèt lan li menm, se efektiv range pou kapab tire avè li menm, se sa ou kapab tire avè 9 milimèt. Ebyen, sa li menm, sa yo rele AR-15 nan. Ok? AR-15 se sa w tande tout moun rele manch long, yo pale w de zam militè, zam de gè. Pa gon zam ki zam de gè, paske tout zam la pou detwi, tout zam la ka tire. Sa vle di, zam sa li menm, se yon lòt li menm, sa ka tire 600 bal pa minit. 600 bal pa minit, sa depan de moun nan, sa se si w mete l full automatic. Sa ka tire 600 bal pa minit. Sa vle di, li menm nan, se si sa nan men yon moun ki vrèman konnen sa l ap fè an, li menm nan, l ap bay. Men, efektivman, pou wè effectiveness zam sa, se 45 boulèt pa minit. Sa vle di, si yon moun tire 600, se jis yo peze gachèt lan, l ale. Men pou ke ou ka fè bon jan efektif pou chak boulèt yo konte, w ap bezwen 45 boulèt pa minit, paske fò w pran san ou pou respire, pou ka byen vize, anvan ke, epi pou ale, pou peze gachèt la, pou l ka efektif, pou l ka tire moun li menm li ka fè. Sa ka ankò, sa ka tire 10 boulèt pa segonn. Sa vle di, nan yon segonn, 10 boulèt ka soti nan sa, ale. Sa vle di, se sa k fè zam sa, li trè danjere pou Ayiti. Rezon ki fè l danje pou Ayiti, paske pou Ayiti, nou pa genyen, nou pa nan gè. Imajine w se sivil k ap mouri avè bal, ki koz ou wè e nou menm nou pale de, m pale de sa. Sa vle di se pou moun ki pa familye avè zam, wi, tout zam se zam ki danje, toujou, toujou pwoteje tèt ou, pa prete yon zam sou yon moun ke w p ap tire oubyen yon bagay ou vle detwi, paske toujou konsidere yon zam, li toujou lode, li toujou genyen yon bal anndan li. Mèt kote, verifye zam nan, ou wè l pa gen, depi m lonje zam nan ba ou, ou sipoze toujou tcheke li, se mye ke pou pa gen aksidan dichaj ki genyen, pou pa blese tèt ou, oubyen yon lòt kamarad ou, oubyen timoun ou, si posib. Sa vle di, se sa ki m te vle kouvri avè nou pou m mete klè jodi a la, m wè l jou, m di bon, pito m te fè sa pou nou. Se rezon sa ki koz zam sa, yo ka antre Ayiti san ke yo pa gen NIF. E pou yon bagay, se yon bagay ki delibere li ye, e pou yon bagay ki pa aksidan. Paske pa gen yon factory, yon manufacturer ki pou fè zam, selon lalwa Ozetazini, ki pou fè zam, ki pou pa gen yon pwen de idantite pou li. Sa, tout zam gen yon fingerprint. Sa se fingerprint zam nan. Tout zam nou dwe sipoze genyen yon NIF. Ebyen, se sa ke mwen t ap di nou tout. Mèsi paske w te swiv. Se yon ti videyo edikatif. Mèsi. Pase bòn jounen.